Vrèman bonjou tout moun, jodi a ankò se ankò yon plezi pou m kapab rankontre avèk nou sou panèl la ki se Locha Ben Johnson. Si w poko fè sa, al abòne w avèk chanèl YouTube nou, se Locha Ben Johnson, oubyen klike ti pous la sou Facebook pou kapab enskri oubyen follow avèk nou menm. Jodi a n ap pran yon sijè ase enpòtan pou mwen, ki se kisa m panse nèg yo te kapab fè pou ede w gen kouran 24 sou 24 la. Mwen panse, a vrè di, se yon sijesyon m fè, se pa yon pwopozisyon. Ok? Konprann sa byen, se yon sijesyon, se pa yon pwopozisyon. Donk, Leta ayisyen, yo pa an mezi pou yo bay tout moun kontè, pou fè tout moun peye kouran, yo pa an mezi pou yo mete lòd ak bon jan disiplin pou yo kapab ba w kouran 24 sou 24 la. Pandan ke li pa ta dwe yon liks pou nou menm, pou nou gen, pou n ap tankou rele anmwey lè yo bay kouran. Men kisa m panse? Leta, si l santi tèt li, li pa an mezi, piske jan nou, jan m tande yo di l la, yo vann pi fò bagay Leta yo, sa nou te posede, ok, sa Leta te posede ki te ka itil nou, kòm yo gentan vann yo, e menm yo te gentan vann konpayi kouran tou, donk se rekiperasyon ki fèt. Donk, si toutfwa yo te toujou rete vann konpayi sa, enben, kisa Leta te dwe fè pou sa? Men sa Leta te dwe fè. Tanke pou li te ap peye yon konpayi kouran pou l ba w kouran, la vle di l ap peye konpayi an pou l ba w kouran, pandan ke konpayi an li menm pa ba w, e mye vo ke l te lage tout chay la sou konpayi an, ok, bay konpayi an responsab tout bagay sa a, ok, li menm la gen pousantaj pa l ladan l, ok, piske konpayi an li menm, si l ap fè yon sèvis, si l ap bay sèvis sa pou l jwenn kòb li an retou. Donk, li t ap jisteman degaje l pou l bay moun kontè, pou l mete pri nòmal pou moun peye kouran, e ke konsa, tout moun t ap jwenn kouran 24 sou 24, e ke nan konsa, pa t ap gen plenyen, ou t ap jwenn kouran, paske konpayi an, konpayi prive, se jis yon biznis l ap fè, ok, se jis yon biznis l ap fè. Donk, piske l ap fè yon biznis, l ap mete tout atou l deyò pou l kapab antre kòb la, pou l fè kòb la. Donk, se sa m panse, se yon sijesyon, jan m di a, se pa yon pwopozisyon m fè, se pa yon lòd mwen pase, ok, se jis sa m wè kòm youn nan mwayen de solisyon, si li an ka ou Leta li menm li pa kapab an mezi pou l fè sa. Ok, paske nan tout peyi, ou bay kouran, ou peye kouran. Sa vle di ou achte kouran. Ok, men fòk Leta an mezi pou l bay moun kontè pou kapab gen kouran lakay ou, pou kontwole ki valè kouran boule, e tou pou peye selon sa ke ou boule. Dakò? Donk, se te ti sijesyon sa m te vini pou m fè nou. Donk, si sa nou santi ke li enteresan, ann fè yon kòmantè pou nou ogmante yon lòt sijesyon. Donk, fè li. E ke n ap tann nou. E pa bliye like paj Facebook la pou nou kapab toujou ret konekte avèk Locha Johnson. Mèsi. Ciao.